Bonjou, klas. Bonjou, Mèt Carlos. Bon, kisa ki te pase menm? Jodi a genlè pa gen lekòl? Apa se sèl ou menm ki vini? Kòm li bonè toujou, mèt, li bonè. Lòt elèv yo gen dwa nan wout ap vini. Bon, oke, pa gen pwoblèm non, m espere sa. M espere sa paske e ta l ap ta. E sèl ou menm ki la, si yon ti tan pase la ou pa vini, m ap oblije kòmanse travay avèk sèl ou menm. Bonjou, Mèt Carlos. Bonjou, jenòm. Poukisa a lè sa a w ap vin lekòl la? Hein? Bliye w te bliye oubyen e dòmi k twonpe w? Se pa fòt mwen non, Mèt Carlos. Se pa fòt mwen, se machin m pa t ka jwenn. E sa k fè m rive an reta. Pwochèn fwa m p ap pran sa nan men w non. M p ap pran sa nan men w. Men ou mèt al chita, dakò? Ou mèt al chita nan plas ou. Dakò. Mèsi, Mèt Carlos. Yo, bro, m panse w pa t ap vin lekòl la ankò wi, men. A non monchè, ou konnen m pa t ap pa vin lekòl la monchè. Pa vini? Ou fou? Bon ki bò plezi a ye? Plezi a nan lekòl la l ye? Si m pa vin lekòl la pou m vin pran plezi m, ki bò m ap jwenn li deplis? A! Pa janm pa eseye tande bòs. A, dakò zantray, m konn sa monchè, m konn sa. Ou vin pran ti, ou pa t ap pa vin pran ti plezi w la epi ou vin chache fanm tou. Kòm e sèl nou de ak la m pa konnen. Ane a ou sanse fè zewo. Fè zewo kolòn ki bon. Yo gen dwa ap vini, yo poko rive. Men fè zewo. M janm konsa? Ou pap vin lekòl la bonè, e vin ou vin la, e bwa mache w gentan leve, e pa vre? Bwa mache w gentan leve. Bon, ou pap travay mèt, ou pap travay. M panse ti tan sa m ka pran l pou m konvèse avèk zanmi m. Si w t ap travay oke, m te ka fè silans, men ou pap travay. Yo souvan di sa vre wi. Depi se elèv ki ret tou pre lekòl pa janm pap rive an reta. Antoulèka, degaje w oke. Degaje w ale. Dakò manmi, ou pa bezwen pale, m ap tou deplase kounya dakò. Pase bòn jounen manmi. Bonjou mèt Carlos. Bonjou Liza. Sa k pase menm? An ou ret tou pre lekòl la pou se lè sa menm w ap vin lekòl? Sa k pase? Sa Esplike m, sa k te pase menm? Se pa fòt mwen non mèt Carlos, se pa fòt mwen, se jis yon ti enkonvenyan m te genyen. M pwomèt ou sa p ap repete ankò. Dakò mèt? Ebyen oke Liza, m espere sa. M espere sa, ou mèt al chita wi. Al chita m te ka koumanse travay. Yo bro, kisa m te di w? M te di w m pa t ap fè zewo. M te di w m pa t ap fè zewo, wè ti grenn sa? Sa e pou mwen li ye papa. Sa e pou mwen li ye. Ou pa bezwen met nan tèt ou ke m pral pataje l ansanm avè w. Sa e pa m li ye. La pa gen okenn kote pou deche l gouvène la. Pa fè cho zantray, pa fè cho. Ou konn tanperaman m deja. Ou konn tanperaman m. Depi kote patnè m, zanmi m touche, la pa pou mwen. Ou konn tanperaman m deja monchè. E mesye, nou vrèman enèvan wi. An pou n antre la pou n pa ni de ni twa bagay sou mache mache. E fon ti silans, m pral kòmanse travay kounya la. Fon ti silans, oke. Si n pa vle fè silans, nou pral fin swiv kou a deyò a. Dakò mèt la, dakò. Eskize m. Ou konnen ou potko kòmanse travay, e sa k fè nou te kontinye ap pale. Ou konnen m pa yon elèv ki renmen pètibe klas la. Ou konn kiyès mwen ye deja mèt la. Pa gen pwoblèm, m ap fè silans. Dakò mèt? Ebyen oke klas. Anvan m kòmanse travay ansanm avèk nou maten an, mwen deside poze nou chak ki la yon kesyon. Bon oke, m ap kòmanse avèk madam Liza. Lè w gen mwens 3 miltipliye pa mwens 5, konbyen l egal? M ap repran kesyon an pou ou. Lè w gen mwens 3 miltipliye pa mwens 5, konbyen l egal? Pase devan mèt oubyen mèt reponn li kote m ye a? Non, ou mèt reponn mwen kote w ye a wi. Ou pa byen deplase. Ebyen oke mèt la. Lè w gen mwens 3 miltipliye pa mwens 5, li bay. Lè w fè mwens, mwens pa mwens, li ba w plis. Epi 3 fwa 5 bay 15. Repons lan se 15 mèt la. Bwavo madam Lisa, bwavo. Nou pral kontinye kounye avèk elèv Arthur. Ou pral di m lè w gen mwens 3 miltipliye pa 5 plis 15 konbyen l egal? M ap repran kesyon an pou ou. Mwens 3 miltipliye pa 5 plis 15, konbyen l egal? Repons la bay 0 mèt la. Paske lè w gen mwens 3 miltipliye pa 5, li vin ba w mwens 15. Lè w gen mwens 15 plis 15, li ba w 0. Felisitasyon Arthur, felisitasyon. E nou pral kontinye kounye a la avèk Rodrigue. Ou pral di m, lè w gen 4 mwens 2 miltipliye pa 3, kisa l egal? M ap repran kesyon an pou ou. Lè w gen 4 mwens 2 miltipliye pa 3, kisa l egal? Ok mèt, m ap ba w rezilta. Ou te di m se 4 mwens 2 miltipliye pa 3. Nou prale, m ap fè miltiplikasyon anvan, lè w gen mwens 2 pa 3 miltipliye pa 3, l ap ba w mwens 6. Kòm règ la di, lè w gen de nonb avèk de siy diferan, pou kisa w ap fè? Si se dan le ka ou adisyon ou soustraksyon, w ap itilize siy pi gran nonb lan epi w ap fè soustraksyon. Sa vle di ou pral kenbe siy pi gran nonb lan ki se mwens, ou pral pran 6 mwens 4, repons la ap bay 2, epi lè w vin ajoute mwens lan, rezilta ap vin egal mwens 2. Mèsi mes élèves, sa fè m vrèman plezi. Pou kantite m pa gen anpil elèv nan klas la, men pou kalite m gen 3 bon grenn elèv nan klas la e sa fè m vrèman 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 kontan. Epi nou pral kontinye, m pral poze nou chak yon grenn kesyon ankò, epi apre nou te ka relache. Paske jodi a nou pap twò rete anpil. Epi m ap rekòmanse toujou avèk menm madam Liza. Ok Liza, kesyon pati konsa. Si ou gen 15 mango, nan 15 mango sa ou gen yon ti frè avèk yon ti sè ou. Gen youn ladan yo ki vini, li pran 3 mango, e lòt la vini li pran 2 mango. Konbyen mango w ap rete? Si m gen 15 mango, ti frè m nan pran 2, ti sè m nan pran 3. Lè m adisyone 2 sa yo pran la vin bay 5. Lè m gen 15, m retire 5 ladan l, ap vin rete 10. Sa vin fè m ap vin rete 10 mango mèt la. Bravo Liza, bravo. E n ap kontinye avèk Arthur kounya. Kesyon pati konsa. Ou gen 20 sirèt. Men ou bezwen separe l ansanm avèk yon ti frè ke ou genyen. Men, valè ke ou pral rete ap egal a 4 fwa lavalè ke sa ou bay frè w la. W ap tande? Ou gen 20 sirèt. Ou bezwen separe l ansanm avèk yon ti frè w. Men kondisyon an, sa ou pral rete a, l ap egal a 4 fwa sa ou bay ti frè w la. Oh, sa twò fasil mèt la, sa twò fasil. M ap rete 16 grenn sirèt. Sa vle di m ap ba l 4. Lè m fè 4 fwa 4, l ap vin bay 16. Epi, e rezilta sa yo mèt. M ap rete 16 grenn. Ou vin vrèman pwogrese nan kalkil mantal yo kounye a wi Arthur. Sa vrèman fè m plezi e m felisite w anpil tou. Kontinye travay paske elèv konsa nou bezwen nan klas la. Kontinye, kontinye. M vrèman felisite w. Ok, nou pral kontinye avèk Rodrigue kounye a. Si w gen 10 kwis poul, nan 10 kwis poul sa w genyen an, yo di pou bay yon gran frè w 6 kwis poul. Epi pou bay yon lòt ti sè w 2 kwis poul. Konbyen kwis poul ou pral rete? W ap tande m? Nan 10 kwis poul sa w te genyen an, yo di pou bay yon gran frè w 6, epi pou bay yon ti sè w 2 kwis. Konbyen w ap rete? Si m gen 10 kwis poul, pou m bay, yo di pou m bay yon gran frè m 6 kwis epi pou m bay yon ti sè m 2 kwis. Ah bon. M t ap rete 10 kwis mèt la. 10 wi m t ap rete. Rete!